Bonjou, bonswa tout moun! Kòman nou ye? Mwen kontan, se toujou yon plezi pou m rantre lakay nou sou chanèl YouTube mwen an ke m ap mande nou kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye like, kontinye kite yon kòmantè pozitif pou bèl travay sa, pou bèl seri ribrik Èske w te konnen? Mwen se Christie Pierre e ankò yon fwa m kontan avèk nou jodi a. Jodi a nou pral pale de lajan, lajan. Nou konnen ke anpil nan nou renmen lajan. San lajan nou pa ka fonksyone. Donk jodi a nou pral pale de 7 fason pou nou kapab ekonomize lajan nou, 7 fason pou nou kapab jere lajan nou. Premye fason pou nou kapab ekonomize lajan nou ki se achte yn fwa. Achte yon sèl fwa. Donk gen moun ki pran plezi, ki pran le malin plezi achte de bagay ke yo pa bezwen, achte de bagay initil. Achte yn fwa, se achte bagay ke nou bezwen, de bagay ki nesesè pou nou avanse. M ap pran yon egzanp senp. Si nou achte yon paire de chaussures a 40 dola, epi nou rive pi devan nou jwenn menm paire de chaussures sa a 100 dola. Donk m t ap prefere achte sa 40 dola la, dèfwa yo menm kalite. M ap achte bagay de bòn kalite. Se vre, se pa paske m achte li pi chè ki fè l de bòn kalite. Ok, donk m gentan la, m gentan ekonomize 60 dola. Donk avèk 60 dola sa, m kapab jwenn lòt bagay pou m fè avè l, m kapab envesti l nan yon bagay kèlkonk. Donk achte yon sèl fwa epi achte des choses utiles. Dezyèmman, ki se dezyèm prensip pou nou kapab ekonomize lajan, dezyèm teknik, dezyèm fason, jan nou rele l lan, pou nou kapab ekonomize lajan, se ne pas s'endetter ou payer ses dettes. Pa achte kredi epi peye kredi nou achte yo. Dèfwa nou konnen nou pa gen kòb pou nou achte yon bagay. Poukisa nou achte l? Pou fè moun ap vin mande w lajan, pou fè moun derespekte w pou ryen. Ou gen dwa achte bagay la, ou pa menm bezwen l menm, se yon kote w achte, ou mete l. Donk, evite fè sa. Evite achte kredi. Ou ka achte yon bagay ke ou konnen ki pral itil ou demen. M gen dwa envesti, pa egzanp, m prete yon kòb, m envesti, m al lekòl, m al aprann yon bagay, la m gentan gen bagaj entèlektyèl avèk menm kòb sa, m kapab ranbouse w. Donk, peye dèt nou, evite achte kredi. Twazyèm prensip, twazyèm fason pou nou kapab ekonomize lajan nou, se mezire pou ekonomize. Mezire pou ekonomize. Donk, tout sa n ap fè, m panse ke li mande pou nou jere sa n ap, tout sa ke n ap manyen, ke se swa tan nou, ke se swa lajan nou, kèlkeswa sa li ye, li mande pou nou mezire, li mande pou nou jere l. Mezire pou ekonomize. Jan tit la gentan di l deja, donk, si m ap depanse yon bagay, m pa ka rete konsa m ap depanse tankou moun fou. Fò m ka mezire depans mwen yo. Fò m ka mezire mes dépenses utiles, bien sûr. E katriyèmman, rompre vos habitudes coûteuses. M ap pran yon egzanp ki byen klè, ki byen senp, sou byè ki nan m. M gon byè ki nan m. Chak jou, m leve omwen m bwè 6, 7, 8, 10 byè ki nan m. Poukisa? Donk jis pou m fè tèt mwen plezi. Men non, m konnen oke, m renmen l se vre, m pa ka pase jounen m pa bwè l. M ka bwè yon de twa, epi oke. Se bon. Avèk rès sa yo, m kapab ekonomize l, m jwenn yon bagay ki pi enpòtan. Si w gade pou rès ane a, si w ap kontwole, ane a gen 365 jou. 365 jou pou lèzane bisekstil. Si m di m ap kontwole chak jou, m bwè 5, 6, 10 byè ki nan m pa jou. E pou ane a, ou gentan konn konbyen sa fè? Donk, evite jan de depans sa yo epi rompre vos habitudes coûteuses ap pèmèt ke nou ekonomize lajan nou. Senkyèmman, ki se senkyèm fason pou nou kapab jere lajan nou, se ne jamais dépenser plus que nécessaire. Gen anpil moun ki di se peng, men se pa peng ditou. Ou jis ap jere lajan w, se ou k konn kòman w travay di pou fè kòb ou. Donk, ou jere lajan w fason ke ou jere l. Dayè, se ou k travay di, ou depanse sa w vle, lè w vle. Donk, ne jamais dépenser plus que nécessaire. Sizyèmman, ki se être. minimalisme. Être minimaliste, kisa minimalisme lan vle di? Le minimalisme est un outil pour se débarrasser de l'excès afin de se concentrer sur ce qui est important. L'excès en tout nuit. Donk, fòk nou se de minimalistes. Donk, evite eksè pou nou kapab konsantre nou sou sa ki pi enpòtan nan zye nou. Epi sa ap pèmèt, tout sa yo ap pèmèt ke nou ekonomize lajan. Setyèmman, ki se yon teknik ki trè efikas e m itilize l, se réfléchir avant d'acheter. Ou pa ka rete konsa, w ap achte, w ap achte, w ap achte epi w pa menm bezwen. M pase la, wouch, gade yon bèl ti wòb, m achte l. M vin mete l la, m pa bezwen l vre. Wouch, gade yon bèl tenis, m achte l, li pa pile pye m yon jou. Donk, reflechi avan nou achte, pèmèt ke nou ekonomize lajan nou. Mèsi a chak grenn moun ki te ap gade videyo sa, ki te pran ti tan yo pou yo aprann 7 fason ke nou kapab ekonomize lajan. E m di nou mèsi deja paske n ap kontinye abòne, n ap kontinye like, n ap kontinye comment e n ap kontinye pataje videyo yo pou yo kapab rive touche le maximum de monde possible. Merci beaucoup. À la semaine prochaine.